Bon, jan n ka remake la, nou se Grace Production. Grace Production reprezant. Ou konnen Grace Production li pa lòt kote nou bay sèvis nou nan ou menm ki bezwen tankou fè foto, ou bezwen des evenman ke ou bezwen kouvri, nou menm ki se Grace Production nou la nou menm pou nou kapab kouvri evenman sa yo pou ou. Tout event k ap fèt yo nou la pou nou kouvri. E pwomosyon e antrepriz oubyen biznis ki genyen la yo, tankou PME yo, nou menm nou la pou nou bay pwomosyon, piblisite. E nan menm optik sa, ki fè ke nou vin anonse ou yon bèl aktivite ki gen pou fèt samdi k ap 31 me 2025. A 9 è l ap kòmanse. Se menm aktivite sa ki te fèt mwa dènye, pa rapò ke koabisyon de konsè oubyen an patenarya ansanm avèk Grace Multiservice, kote yo menm yo te vini arive fè paspò bò isi an nan lakou Indiana, Indianapolis. Kounya la, paspò yo, yo prè, yo anpil paspò gentan delivre deja, e sesi gen anpil paspò ki rete akoz moun yo, swa yo nan aktivite yo pa gen tan pou yo vin pran l, men tout paspò yo gentan prè. E moun sa yo di konsa, yo fè l deja, yo ap refè l. E nou ka remake ke pa afè paspò sa, gen moun ki fè l, ki nenpòt 6 mwa, 1 an, yo pa janm jwenn li. Men ansanm avèk Grace Multiservice, ansanm avèk Kwabison, yo di sa fini. E yo di ankò, slogan se, yo fè l deja e yo ap refè l ankò. E sa k fè ke mwen vin anonse nou, samdi k ap 31 me 2025, mete sa nan kalandriye nou, mete sa nan ajanda ou menm ki pa t gen chans pou te pase mwa dènye yo, enben yo menm yo gen yon lòt chans ankò pou yo kapab vini, pou kapab fè paspò. Swa paspò te pèdi, oubyen paspò te ekspire, enben moun sa yo menm, y ap vini bò isi an pou yo kapab arive ba w sèvis sa yo. Men, si toutfwa ke ou bezwen adrès kote ke y ap fè paspò sa ki se nan kay Madan Janjan, enben adrès sa li pa lòt, se 9820 East 37th Street, Indianapolis, Indiana, zip code la se 46235. Ban m reprann ankò ou menm k ap ekri, se 9820 East 37th Street, Indianapolis, Indiana 46235. E si toutfwa ke ou bezwen yon kontak, ou kapab rele pou mande plis enfòmasyon, ou kapab rele yo nan 317 426 58 72. E 317 426 58 72. Ou menm ki pa t gen chans, jan m di w lan, pou te pase mwa dènye e samdi si Dye ve, pa rate okazyon sa, pa rate opòtinite sa, ou gentan konnen ke kijan moman yo di, lè ke paspò li menm, swa l pèdi oubyen l ekspire, ou ta renmen vwayaje, men malerezman ou pa gen pyès sa, men avèk moun sa yo k ap vini bò isi an pou yo kapab rann ou sèvis sa, pa neglije. E pa neglije kontakte yo nan 317 426 58 72. Li pa lòt ankò ke samdi si Dye ve, m ap tann nou a 9 è boul, 9 è tapan.